moun ap di, mèsi Bondye paske w lage l. Hey, e pa Bondye, se lajan k peye. Depi lè yo pran Locha, wi, m di bon rèy kidnapè yo fini. Se dènye sèvitè Bondye yo pran, epi se lajan k mete l deyò. Men ke nou joure m, ke nou pa joure m, m ap di nou se yon bann ipokrit avèk Bib nan men. Kenbe Bib nan men nou, fè konprann se yon afè nou ye, poutan nou tout se ipokrit. Priyè nou pa itil anyen. But m di m deja konnen anpil moun ap kase met nan men anba live la, but I don't care too. Nou konnen mwen sa m ap di a, m ap di nou, who cares? But m ap di nou klè. Se yon bann ipokrit nou ye. Ayiti pa gen levanjil, I said. Pa itilize non Bondye pou bay manti. So pa di m se Bondye k lage pastè Locha la, di m se lajan k lage l. Pa fè m sa. Paske si se Bondye k te lage l, Dye t ap tou pran l avèk tout nèg ki te pran l yo. Pastè Locha soti pou kò l kot nèg yo. Nèg yo toujou rete nan sa yo ye a. Sè ke pa gen okenn entèvansyon k fèt. Ki jan priyè fè efè? Là où deux ou trois réunis en son nom. Fòk tout moun nan menm bagay, ipokrit kanpe Nouyòk, ipokrit kanpe la, tout se vòlè, y ap kase kou moun, menm moun k ap kase kou moun yo, y ap priye pou ki moun? Bon, yo pa ka priye pou tèt yo, menm pou pwent nen yo priyè pa fè efè. Kounye a priyè w pa fè efè pou Locha, ebyen lajan k lage l tande. Moun ap di, mèsi Bondye paske w lage l. Hey, e pa Bondye, se lajan k peye. Tout kote ap priye, pou se pa efè priyè sa yo ki lage sèvitè a, pou se lajan ki lage l, finalman priyè yo pa itil anyen. E si priyè yo pa itil anyen, sè ke m twouve ke pa gen levanjil. Èske se levanjil ki pa egziste, oubyen se nou ki pa sou anyen? Daprè tout priyè ki fèt, pou pa gen okenn pòt ki ouvè, so m ap gade figi moun sa yo k pral vin di m lapriyè ka ouvè tout pòt pandan ke se lajan ki depanse pou lage sèvitè a. Li fè lèd. M wè anpil nan nou vle pran wont sèvi kòlè pou n ap di mèsi Bondye paske w lage l. Hey, e pa Bondye, se lajan k peye. Sa fè wont. Mwen kontan paske l tounen lakay li. Mwen m tande lapriyè ouvri tout pòt. Enben pòt sa se lajan k ouvè l tande. Men kondisyon an li fè levanjil wont. Pou lapriyè pa ka mete l deyò. Pou se lajan k mete l deyò, legliz mèt fèmen. Wi li fè wont pou sektè evanjelik la fè wont. Kounya nèg yo fèk kòmanse pral kidnape pastè paske nou san fòs. Si Levanjil ayisyen an te gen pouvwa, nèg sa yo, se pou yo te tou lage zam nan atè kote yo ye a, pou yo di, pastè ban m Bondye w la. Men nèg yo soti ak lajan nan men yo, san Bondye. Bon, kounye a, si nou pa ka preche kidnapè, nou pa ka bay kidnapè levanjil, ki kote nou pral bay li la ankò la? An liy, online? Kòm dabitid, San ipokrizi, m ka di de bagay ki ka fwase w, mwen ekskize m davans, paske m pa vle di anyen ki fwase w. Men si toutfwa tou sa m pral di a tou, ou ka fwase ladan l, mwen mande w ekskiz opreyalab. Poukisa? Paske tout moun konnen m se yon moun, menm si se te manman m ki te fè yon bagay, quand il s'agit de li pa kòrèk, m ap di l pa kòrèk. E sa k fè m pa pè moun pale mal sou mwen, m pa pè moun di anyen mal sou mwen, paske mwen, quand il s'agit pou m pale, m pa met dlo nan bouch mwen. Mwen di bravo, Pastè Locha Remy libere. Bravo. Bravo, tout moun kontan. E anpil moun poste, anpil moun tèks, e anpil moun fè live, Pastè Locha Remy libere. Bravo. Pastè Makès osi bat bravo paske sèvitè a retounen jwenn fanmi l, li retounen jwenn e li retounen al reprann aktivite ministeryèl li, li retounen nan legliz li, li retounen jwenn zanmi l, li retounen pran mikwo l ankò, li retounen an plenn fòm. Men, wi, Pastè Locha se yon pè espirityèl, Pastè Locha se yon zanmi, Pastè Locha se yon, m se yon ansyen manm legliz Ebenezer, Pastè Locha Remy. But, gon bagay ke m ap di, m twouve ki fè wont a levanjil. Sesi, sa ki fè wont a levanjil, tout moun gen dwa pa wè l menm jan avè m. Ban m di ke dimanch lan, m te oblije frape pye m e m te foure dwèt nan je anpil moun, paske Pastè Locha Remy te genyen plis ke 2 semèn nan men de kidnapè ke m te wè anpil moun pa t pale de li. Then, Touswit, dimanch lan, m te fin pale, m te di, e kòmsi m wè nou kite pastè a nan men moun yo, m wè nou youn pa fè anyen, kote mach yo, kote sesi, kote sela. E m te menm fè de pèsonalite, m te pèsonifye de moun ke m te di m konnen k gen lajan, sesi, sela. 19 minit touswit apre emisyon an te fini dimanch, m wè anpil pòs te fèt, wi nou pral fè mach, wi nou pral fè sesi, wi nou pral fè sela. Èske se paske yo te tande m lè m te pale a? Mèsi paske nou te tande m, paske nou te chwazi fè mach. So, èske Pastè Lochard t ap lage si m pa t pale? Dye sèlman k konnen, paske m wè nou te fin bliye l nèt. E dimanch lan, lè m te foure dwèt nan je kèk nèg, m te di, m konnen w gen lajan an, m konnen nou gen kòb la, si se pou pwoblèm kòb, sispann priye paske pastè Locharemy pa gen pwoblèm lajan, pa gen pwoblèm priyè kounye a, men l gen pwoblèm aksyon, l gen pwoblèm lajan. Well, gon bagay ki deranje m nan liberasyon an. Avrèdi, m di tout moun sa, mwen kontan, mwen bat bravo paske sèvitè a, li reprann aktivite l ministeryèl li, li retounen lakay li, li retounen al jwenn madanm li, aswè a l ap, depi yè swa l ap byen dòmi ak madanm li, kontantman, se fèt. Men, aprè Locha fin libere, èske l pa gon dèt li pral peye aprè? Èske li pa genyen de prè ki fèt ke li sipoze remèt aprè? Si yon moun ap swiv, m t ap swiv tout lè pastè Locha libere li nan asanble l l ap adore, w ap santi se yon moun malgre l lage, ou pa tèlman wè jwa an dotre tèm, men w plis santi gon tristès. Gen de jan yon moun lage, jan l lage a, li lage se vre, men e dèt ki vini aprè yo? An 3 fwa, m aprann ke kòb la te bay. Si se vre, levanjil pou mwen menm, m panse pòt legliz ta sipoze fèmen. Pa gen pwisans ankò nan levanjil. M pa wè pou ki rezon pou yon moun ap di m lapriyè ka ouvè tout pòt. Fini avèk sa a e fèmen l pou mwen. Si sèvitè Bondye ki priye anpil la, ki toujou an liy, ki toujou nan jèn, ki toujou nan vèy de nwi, madanm li ki se yon fam de priyè, legliz Ebenezer ki gen plis pase 2000 moun, ap priye, legliz lidè tout kote ap priye, pou se pa efè priyè sa yo ki lage sèvitè a, pou se lajan ki lage l finalman priyè yo pa itil anyen. E si priyè yo pa itil anyen, sè ke m twouve ke pa gen levanjil. Èske se levanjil ki pa egziste oubyen se nou ki pa sou anyen? Si, daprè tout priyè ki fèt, pou pa gen okenn pòt ki ouvè, so m ap gade figi moun sa yo k pral vin di m lapriyè ka ouvè tout pòt pandan ke se lajan ki depanse pou lage sèvitè a. Li fè lèd. E m wè anpil nan nou vle pran wont sèvi kòlè pou n ap di mèsi Bondye paske w lage l. Hey, e pa Bondye, se lajan k peye. Sa fè wont. Mwen kontan paske l tounen lakay li. Men kondisyon an li fè levanjil wont. E m pa t janm expect e m pa t janm atann ke lage a ta fèt pou lanmen dè kidnapè, dè mechan, dè zòm. Pou lapriyè pa ka mete l deyò, pou se lajan k mete l deyò, legliz mèt fèmen. Konplètman. M ta renmen konnen mwen menm si yo ta kidnape yon bòkò, dayè, si kidnapè yo ap gen chans fè sa, m ta renmen yon kidnapè yo pran yon bòkò pou m wè èske bòkò yo ap vèse lajan pou lage. Èske maji k ap fèt nan kò nèg sa yo p ap fè yo cho, yo lage moun sa a? Then, anpil moun ka kont mwen pou pozisyon m. Kòm mwen di, yon sèvitè ke m apresye depi nan jenerasyon a mon jeune âge. E a ma jeune âge. Sorry. So, ke m toujou tande, souvan, kòm mwen di, mwen te fè pati yonn nan manm Pastè Rémy Lochard. E sesi, anpil eksperyans, menm nan mizik, m te patisipe nan Telemax, mwen menm avèk Belmondo, yon gwoup ki rele Cross of Life, ki te anndan legliz Locha Remy. Gon mizik ki di, Tanpri ton Nwèl fon vini pou n soulaje. Se pastè Locha ki te ekri l pou nou. Sa vle di pou montre w ti relasyon ke n te genyen between, paske se te yon ansyen pastè m. And tout lè pastè Locha nan men de kidnapè, m ap gade ki efè priyè yo ap fè. Legliz si gen pase plis ke 2000 moun ap priye, nad marinad. Fèmen pòt la. Ay nou pa gen fòs, nou pa gen pouvwa. Legliz patou ap priye, nan tout online ap priye. Epi pou se lajan ki vèse, kot priyè yo? Kote fòs yo? Kot lafwa yo? Kote priyè ki ouvè tout pòt yo? Se pa sa nou toujou di m? M sonje gen yon bagay ke m toujou ansenye nou bò isi a. Lapriyè pa chanje anyen. Lapriyè se fòs ak kouraj li ba w pou w andi. E kijan l lage? An 3 fason yon kòb vèse. Yon sèvitè Bondye ki nan men de malfra pou se lajan k mete l deyò, non nou wont. E si nou pa wont, mwen m wont. M wont. E nan kondisyon sa a, m ap mande m mwen menm, ak ki feeling ke yon moun pral preche levanjil, pandan ke menm de kidnapè pa respekte yon lidè espirityèl, m panse mwen menm, kidnapè sa yo pral tou pran yon leson avèk sèvitè sa k nan men yo la. Paske gen de nèg ou kenbe, s on dife k nan men w, w ap tou pran yon leson, si w te vòlè, w ap tou kite vòlè avèk dife sa k nan men w la. Epi se lajan k met dife a deyò. Non, li fè wont. Èske l pa yon dèt? Paske se pa t yon kòb ki te disponib. Si kòb la te disponib, pastè a t ap gentan lage depi nan premye semèn oubyen nan premye jou ke yo pran l lan. Se ke kòb la pa t la. Ki valè prè ki fèt? Kounye a, pastè a vin gen yon dèt sou do l. E si, m te di sa wi, si yon moun ap swiv pastè a, m te expect m ta pral jwenn yon jwa ki plis debòdan nan sèvitè a. Men lè m ap gade, m santi ke m di, a, gon fado sou do sèvitè a, fò l remèt aprè. Fò l remèt li aprè. Èske l ta sipoze konsa? Si se te yon manbo de kidnapè te pran, èske tout bòkò pa t ap met ansanm pou yo voye de zonbi, voye tout sòt de movèzespri, fè nèg sa yo fou pou yo pa ta menm tire tèt yo? E an verite, sa m ap di a, m kanpe dèyè l. Si se yon bòkò yo pran ann Ayiti, bòkò yo pa t ap bay on goud. Paske, e nèg yo, kidnapè yo tou, yo tèlman konnen nou menm etanke lidè relijye sa yo, nou pa gen fòs vre, e sou presyon nou ye. Sa k fè nèg yo pa pè ni rantre legliz, nèg yo pa pè ni atire djak anndan yon legliz, nèg yo pa pè menm kidnape yon sèvitè ki osi koni nan yon jenerasyon, yon sèvitè mwen menm pa gon lè je m tonbe sou pastè Remy Locha sou YouTube pou se pa lapriyè w wè l ap fè. Kote lapriyè yo? Kote fòs yo? Sèvitè pa m nan, papa m, pè espirityèl mwen an, e pa di m di w pa kretyen non. M pa vle w pran m mal. Sè Yolette, madan Locha sè m, e pa di m di w pa kretyen non. Men, mwen di ke mwen kontan lefèt ke sèvitè a retounen, men kondisyon an, li fè levanjil parèt lèd. Mwen menm, nèg tankou m, pou m ta nan men dè malfra, pou se lajan ki mete m deyò, m tou kite levanjil. Han, a, a, a kwa bon m pral sakrifye m non Bondye epi lè m tonbe nan, nan tèt chaje a, pou Bondye pa ka mete m deyò, pou se lajan ki pral mete m deyò. Pito m al fè lajan m fini. Si se lajan k pou mete m deyò, si lajan plis enpòtan paske priyè a, m prefè al fè lajan m fini. Alò, nan kondisyon sa a, pou de sakrifis ke m konnen pastè Locha fè nan lapriyè, pou se lajan k mete l deyò la a, non li fè wont. E se la m ap gade des hypocrites k ap poste, mèsi Senyè, mèsi Bondye, Bondye fè l. Kijan Bondye fè l la? E lajan wi k mete l deyò la. So, nou, se kòmsi nou vle bouche je moun pou fè moun konprann se Bondye ki fè l. E pa paske m di Bondye pa ta ka fè l non. Men nou pa gen pouvwa ase pou l fè l. Priyè nou yo pa rive pi wo ke pwent nen nou. M pa benyen pale nou de plim je nou. Aprè 23 jou, Dayè, m pa t menm espèk li ta fè tout jou sa yo. Paske gen nèg ou kenbe, li cho nan men w. Kote w ka kenbe on nèg, se pou w kenbe on sèvitè Bondye nan men w pou tout jou sa yo, li pa boule nan men w, ou menm tou ou pa santi w cho. Ou gen tan pou w ap fè pri, pou w ap fè sa, pou w ap fè sa avèk yon òm de Dye nan men w. Alò mwen menm, mwen di ke legliz Ayiti mèt fèmen. Alò, kidnapè yo pwouve nou san fòs. Yo dezapwouve nou kareman. Nou pa oblije dakò avè m. Non, nou pa oblije. E m pa di anyen tou pou n dakò avè m. Pa di anyen. Nou pa oblije dakò avè m. Because, like, you know mwen menm, no matter what, menm si se te manman m, m ap di l, li lèd pou levanjil. Kounye a, on moun ki pa konvèti, k ap swiv aksyon an. So, kounye a, menm kidnapè sa yo, yo pral kontinye, yo fèk kòmanse pran de pastè, paske mwen m te panse nan tèt pa m wi, m di se dènye sèvitè Bondye yo pran. Depi lè yo pran Locha wi, m di bon rèy kidnapè yo fini, se dènye sèvitè Bondye yo pran, epi se lajan ki mete l deyò. Non m wont. M wont. An verite m wont. An rèy nèg yo pa tou fini la avèk yon sèvitè osi pwisan konsa nan men yo. Pandan m ap di nou osi pwisan, se yon nèg ke m konnen, se yon nèg ki priye anpil. Ha, kounye a la m ta renmen youn nan nou di m kote fòs priyè yo. Pa gen nou youn k ap janm dakò avè m lè m di nou lapriyè pa chanje anyen. Priyè ayisyen pa chanje anyen. Paske m te toujou di, si priyè ayisyen te fè yon bagay, Ayiti pa t ap nan eta l ye la. N a ban m rezon jodi a. Ayisyen se woy woy yo fè, yo pa priye vre. Ki fè pou tout moun sa w ap priye, epi se lajan ki met sèvitè a deyò. Nou pa wont? E nou fyè vre pou n ap poste l nan tout medya. Bon, mwen menm nèg tankou m, liberasyon Locha a m t ap kenbe l an sekrè. Lè moun wè l, y ap wè l. Yo pa ta bezwen konnen kòman sa fèt. Si se nan kondisyon ke m aprann nan, Pastè Locha lage, li te dwe ret an sekrè. Paske l fè wont. Wi, li fè wont pou sektè evanjelik la fè wont. Kounye a nèg yo fèk kòmanse pral kidnape pastè paske nou san fòs. Mwen menm, like, I always say that, m ap di l, m di l, m di l a manman m, m di l a manman m ni nan telefòn, m di l sa. M di manman jou yo ta kidnape m mwen menm, pou se lajan k pou mete m deyò, kite m mouri. E si se pa anba ou ta pase w bay yon kòb, se lajan k pou mete m deyò, bon m tou kite levanjil. Pou kanpe m ap vin kanpe la chak jou a, pou m ap pran jouman san rezon. Yo ban m tout non pote. M gen non vòlè, m gen non atoufè, m gen non kidnapè, m gen non krèy, m gen non vakabon. Yo ban m tout non, m gen non malfektè. Epi lè pye m pran nan grenn soulye a, pou Bondye sa a pa ka parèt pou mwen, non m tou kite levanjil. Wi priyè enpòtan lèm priye sim te febli Dye banm fòs si map mache nan wout la konsa lapriyè a metem kanpe dwat li banm fòs pou m andire eprèv la li banm fòs pou m andire eprèv la men chanje yon plan Bondye Lapriyè pa chanje sa. Mwen m tande lapriyè ouvri tout pòt. Enben pòt sa se lajan k ouvè l tande. An 3. 3 fason. Kounye a la, mwen menm, m p ap akize sèvitè a, paske kote l te ye a, Podyab li pa konn anyen. Kote l te ye a, li pa konn anyen. Èske nèg yo pa tou konvèti anndan la? Ah, lè kidnapè pran yon sèvitè Bondye, Dye pa tou fè aparisyon l, m tou pran nanm nèg sa yo anndan la. Se nèg sa yo, soti yo soti a, mwen menm a pastè Locha, m t ap tou soti, m tou soti avèk de nanm pou Bondye. Anndan sa. Si levanjil ayisyen an te gen pouvwa, nèg sa yo, se pou yo te tou lage zam nan atè, kote yo ye a, pou yo di, pastè ban m Bondye w la. Men nèg yo soti ak lajan nan men yo. San Bondye? Bon kounye a si nou pa ka preche kidnapè, nou pa ka bay kidnapè levanjil. Ki kote nou pral bay li la ankò la? An liy? Online? Online wi. Oh nèg sa yo pa soti, pa tou soti ak Bondye? Ah! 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 Monchè, e, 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 m konnen Dye pa aji menm jan ak tout moun, li pa aji menm jan pou tout moun, Dye aji nan lè l wi m dakò, m pa gen pwoblèm ak sa, mwen kwè Dye fè anpil bagay nan vi m, wi mwen kwè nan egzistans de Dye, ka sinon m pa t ap yon pastè, m t ap jis, ou t ap wè m tout kote, men m respekte la volonte de Dye, m respekte la grandè de Dye, m respekte Bondye Men, m kwè nan pawòl Bondye. Men tou, m pa vle yon moun vin ban m manti tou sou do Bondye. Pa itilize non Bondye pou bay manti. So, pa di m se Bondye k lage pastè Locha la, di m se lajan k lage l. Pa fè m sa. Paske si se Bondye ki te lage l, Dye t ap tou pran l avèk tout nèg ki te pran l yo. Pastè Locha soti pou kò l kot nèg yo. Nèg yo toujou rete nan sa yo ye a. Sèke pa gen okenn entèvansyon k fèt. Ah, m gade fim, m wè, gen de pafwa, gen nèg, gen moun yo konn pran, satan mare l, li kay yon bòkò, lè gon sèvitè k Bondye k pare kay bòkò a, menm bòkò a di ban m levanjil. Ah, pou, pou. Bravo. Bravo. Wi, il a tout fait. Se Jezi ki fè l. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Pa gen pwoblèm non. Mèsi Senyè. Se kòmsi nou pral vin bay moun, bay moun boulòk, se priyè nou yo ki lage pastè a. O, o, m te tèlman, sèvitè a te kanpe vre, l t ap priye pou mwen, priyè. Ki priyè? O, se priyè nou yo k lage l la. Nou te sou anyen? Nou sou yon bagay? E pa, e pa, e pa charabya, e pa, e pa bri n t ap fè. Priyè nou pandan fè 3, gade, se dimanch pase a wi m vin kanpe la m di ey, se espre nou fè. Nou pa wè sèvitè a jiskaprezan li nan men, li nan men moun yo. Entèl, ou gen kòb la nan men w, ou konn se kòb sèvitè a yo bezwen. Ou chita la ou di w ap priye pou li pandan ke ou gen kòb. M te, m te, m te fè pèsonalite mwen, mwen dimanch pase, m di 19 minit aprè, e pa de pòs m wè k fèt. Pastè Locha sesi, mezanmi nou pral fè mach. M di ah fò yo te jwenn yon moun ki foure dwèt nan je yo pou yo te pale. M pa bezwen di se paske m te di, m te di, m te di, si yo t ap fè l, yo t ap fè l. Pouki se aprè emisyon m fin fè dimanch lan, tout pil bri sa yo, mach ap fèt. Pouki nou pa t janm fè l avan? Ok. Mèsi paske nou tande m. Bon, mèsi paske nou te tande m lè m te di, e pa m pa wè mach, e pa m pa wè sa. Nou pwouve m 15 a 19 minit aprè, nou mete mach deyò, nou gentan pwograme, nou mete mach deyò. Mèsi paske nou tande m. Men! I don't know, paske sakrifis ke m ap fè la a, E pa nou menm ki di m konsa, lè w swe pou Bondye l chanje chemiz pou ou. E pa paske Dye pa nan batay la non, paske nou pran l mal. Paske anpil nan nou Ayisyen nou sou fake. N ap priye pandan n ap priye a nou rayi yon moun. N ap priye an ipokrit. Nou anndan nan menm asanble a, n ap priye nou pa byen avèk pwòp moun anndan asanble a ankò. N ap gade l nan kou je. Kisa Bondye ta pral fè pou pou Pastè Locha la? Pandan gen yon pakèt ipokrit k ap priye pou li a. Nèg, yon pakèt vòlè, yon pakèt asasen, yon pakèt nèg ki bay tèt yo non pastè tout se vòlè. Bon, bon, Nèg yo konplis. Bon, ou pran, gade, bon menm si ta gen de sen, de moun k ap priye, lefètke yon pakèt asasen foure bouch yo nan priyè a, priyè a gate. Sa vle di, m pa janm met, mwen menm m te gentan di sa, m pa t janm espèk lapriyè ta pral met Locha la, paske twòp ipokrit te foure bouch li nan bagay la wi. Depi kilè yo te konn Locha? Dat Locha la yo te janm konn Locha? Se lè, Ayisyen se lè gon bagay rive w lè sa tout moun konnen w. Se lè Telor mouri tout moun konn Telor. Tout moun ap pataje Telor. Jovenel te la. Kounye a lè Jovenel mouri ou tande Jomo, Jomo. Se lè Jovenel ale. Se lè yo kidnape Locha ou tande anpil. Nan ipokrit depi kilè n te konn Locha Remy. Poste mezanmi, yo pran Locha, ann priye pou Locha, ann priye. Kote moun nan fin fè pòs ann priye pou li a, l bliye si Locha egziste. Li poste pou tout moun wè, bon li te fè yon pòs, li te fè yon pòs, petèt si Locha ap remèsye pou Locha ka site non li, li te wè li te fè yon pòs, men tout se ipokrit wi. Sa vle di twòp ipokrit te foure bouch nan afè Locha a, Dye pa entèvni, Dye kite nou, e nou yon pakèt ipokrit nou wi. Ki fè, ki fè, mwen menm, mwen menm konnen ki, ki jan priyè fè efè, là où deux ou trois réunis en son nom. Fòk tout moun nan menm bagay, ipokrit kanpe Nouyòk, ipokrit kanpe la, tout se vòlè, y ap kase kou moun, menm moun k ap kase kou moun yo, y ap pri, y ap priye pou ki moun? Bon, yo pa ka priye pou tèt yo, menm pou pwent nen yo priyè pa fè efè. Kounye a priyè pa fè efè pou Locha, enben e lajan k lage l tande. Sispann vin, vin pran pòz an gran ou, o, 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 mwen menm sonje m te kanpe devan Bondye pou Locha. Boulòk, ou pa t pyès kanpe devan Bondye pou Locha. Ou fè m, ou fè m nyanm, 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 ou fini. Bon, l pa sèvi l anyen. Ou genlè pa tande. Lajan k lage l 3, 3 fwa yo bay kòb la. Antouka, I don't care, so, mwen, mwen di, pou sa m ap pran la a, e, e si gon asasen k anba live la k pa vle wè m, mwen t al fè wout ou wi. Ay, si w pa nan nivo pou w tande m wi. Ay, sa m ap di a bagay o nivo. Li ka, li ka dwòl pou ou, paske zòrèy ou pa ka tande bagay sa yo. Ay, nou vle moun ba nou manti, mwen m pa la m ba nou manti. I don't care if you wanna go, go, just go. So, ou pa oblije rete tande m si w santi ke sa m ap di a pa fè sans pou ou. Pinèz. So, youn nan bagay ke m vle nou konprann se ke mwen felisite retou w la. Mwen felisite rejoindre la famille. Mwen felisite liberasyon an, en d'autres termes, m felisite adorasyon legliz la ki te manke sèvitè a. Mwen felisite asanble a menm ki te manke sèvitè a. Vokal li, vwa l, mwen felisite sa. Men ke nou joure m, ke nou pa joure m, m ap di nou se yon bann ipokrit avèk bib nan men. Kenbe bib nan men nou, fè konprann se yon afè nou ye, poutan nou tout se ipokrit. Priyè nou pa itil anyen. Dayè, si priyè nou te itil yon bagay, pou valè priyè nou fè nan kò m, m pa t ap la ankò. Bann mechan. Dayè, nou priye pou m mouri deja, nou priye pou fyèl mwen pete, nou priye pou yo tire m, nou priye pou fè tout bagay. Bondye fè m la. Priyè nou pa itil. Dayè, m pa pè nou. Mwen, m pa pè pwotestan. Dayè, priyè yo pa itil anyen. E dat pwotestan ap priye pou malè rive m, ou wè malè janm rive m? Yo tèlman priye pou malè rive m, malè pa ka rive m. Se anba la m yo vin joure. Epi, y ap joure Bib nan men yo wi. E sa m ap di nou, bon, pil bann ipokrit sa yo, bon, ki pral priye pou lage moun. Kote, bon, ki kote pou yo ka rive? Bon, se yon maledve w ye, bon, se, se, se enpav ou ye, se veye moun vin pale, se, i de ke m pa ka wè sa k ap pase, but m di m deja konnen anpil moun ap kase met nan men anba live la, but I don't care tou. Nou konnen mwen sa m ap di a, m ap di nou, who cares? But, but m ap di nou klè. Se yon bann ipokrit nou ye. Ayiti pa gen levanjil, I said. Mwen m wont, paske lè l lage pou yon enkonvèti, yon moun ki pa menm konvèti rele m li di m, Pastè, èske se vre sa m tande a? Pou yon sèvitè m tèlman renmen m kwè nan li, pou se lajan k met sèvitè a deyò, m di jan w tande l la wi sè m. Li di oh! Lajan, m di wi jan w tande l la. Lajan. Se ke si pa t gen lajan, sèvitè a t ap nan men moun yo toujou. Yo dezapwouve nou tout. Yo dezapwouve nou tout. E ou konn pwoblèm mwen gen avèk ipokrit yo k ap pran pòz yo kwè nan priyè a, youn p ap met pye yo Ayiti. Tout pè. Yo pè kon chat. Yo chita isi, y ap joure moun, nèg sa a, nèg sa a sesi, Bondye ka fè. Ou konn Bondye ka fè l ou pè ale. Ayiti se peyi w li yo p ap met pye w ladan l. Ou pè kon chat. Men w ap priye. M ap priye Bondye toutan, arrrr, w ap ranpli, mete pye w ann Ayiti m wè w. Sentespri k nan tèt ou a, fè l, fè l mete w al Ayiti m wè w. Al Ayiti avè l m wè w. Panten. So, e pa ranpli w ap ranpli? E pa Sentespri k ranpli w? Bon, al Ayiti avè l nan tèt ou m wè w. E sou presyon nou ye. Menm, menm de moun legliz, ou ta di w pral Ayiti, yo di w, a, pridan wi, pridan wi. Oh, kounye a pou, pou yon sèvitè Bondye gen kote gen limit pou li wi. E pa kote m tande, m tande kote yon sèvitè Bondye mete pye l li ba l kòm eritaj. Anpil panten ki si, yo pa met pye yo Ayiti non. Epi yo gen lespri wi, yo gen, y ap ranpli. Ko, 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 ko. Tout ko, ko, ko la Ozetazini. Se yon lespri k moute yo sèlman isi wi, nan peyi sekirite a wi. Men an Ayiti yo pa met pye la non. Depi nou nan Facebook, nou nan medya, Sentespri pran nou. Men al fè l pran nou nan èpòt an Ayiti a. Alò Sentespri a se nan Facebook sèlman l ka pran nou. Li pa ka pran nou Ayiti tou. Al Ayiti m wè w. Bon, w ap rele bon, lapriyè ka pete tout pòt. Ale m wè w. Men, e sèl pwotestan ayisyen m wè k lach konsa wi. Y ap priye yo gon Bondye, Bondye fò, Bondye m nan se towo, Jezi la m pa pè anyen. Wi, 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 papa m nan la, papa m nan la, Jezi la m pa pè anyen. Boulòk, Jezi la m pa pè anyen. Al Ayiti m wè w. Pito, mwen menm, mwen menm m panse nou t ap congratulate sèvitè a, bon, mèsi, m kontan ou retounen. Omwen di l bagay la serye, men nou pa bezwen jwe wòl ipokrit, pran pòz nou te renmen l, e Bondye, depi kilè nou te renmen l? M pa janm tande non Locha nan bouch nou non mwen. Se pandan yo kidnape l la la m tande nou tout nèt te gentan konn Locha nou te gentan, men tout nou ipokrit, men nou menm, nou menm ayisyen sa, tout nèt te gentan konn Locha.